Castillo Semán acusó al gobierno de pretender legalizar a más de un millón de indocumentados haitianos mediante el Censo Nacional. Danyero Reed nos cuenta que Castillo afirma que para ello cuenta con el aval de la organización. Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a la m pote yon bòn nouvèl pou nou. Mwen te poste yon videyo, m te di tout moun ki reponn anba nan kòmantè, ebyen m ap vin reponn ou, m ap vin fè w repons. Nan videyo sa, gen anpil moun ki lapide e ki joure. Ou konnen Ayisyen, lè w pote yon bagay ki meyè pou li, se lè sa ke li joure. Kote ke m pral pran tout moun ki te kòmante anba nan kòmantè yo, m pral ban nou repons. Gen moun k ap chache enfòmasyon de yon bagay ke li pa janm jwenn li. Lè ke ou pran bon san w pou pote yon bon enfòmasyon pou moun nan, se lè sa li chwazi lapide w. Men moun ki anvi tande videyo sa, e sa m pral di w nan videyo sa, ou mèt gade videyo sa jiska lafen pou w ka konprann tout sa ki pral fèt nan Ayisyen ki pral jwenn papye an Repiblik Dominikèn. Zanmi m, m pral pran lis moun yo ki kòmante yo anvan, apre sa m ap ba w tout ti detay yo nan bon mamit. Ok ok, byen rapid e nou retounen ansanm avèk videyo a pou ou kote ke nou vin reponn kòmantè moun kòmante anba videyo nou te poste, nou te di bòn nouvèl pou tout Ayisyen ki ap viv Sendomeng e san papye. Rale ti chèz ba w pou tande tout sa ke nou pral di la. Kote ke nou pral fin reponn kòmantè moun poze yo epi nou pral di w men kisa w ap gen bezwen, men kisa pou prepare mete la. Premye moun ki kòmante nou, li di, moun sa rele Kenòl. Kenòl di se manti w ap bay. Sou 10 novanm, sou 10 novanm, yo pral fè yon resansman. Li ta pral mete tout peyi a, li mete tou peyi a. Ou tande fo jounalis. Lè w ap ekri zanmi m, fò w toujou ekri bagay yo an prensip pou moun ka konprann sa w ekri a. E n ap reponn ou la, ou di konsa nan tout peyi a se yon resanvman yo pral fè. Nou dakò ansanm avè w. Men e kòb la prezidan pran nan man e entènasyonal la? Enben entènasyonal la on egare l ta va ye pou ta va wè l bay on kòb konsa pou sèl vin konte ayisyen k ap viv e Sendomeng? Hein? E tandis se ayisyen k ap viv Sendomeng yo nan difikilte pou kisa pou on ti dokiman pou on bout pyès? Hein? Ebyen zanmi m, se sa k fè nou wè politik an Repiblik Dominikèn gen anpil politik ki pa asèpte a ke sa prezidan fè a, ebyen yo gentan wè kòb la gentan nan man prezidan, ebyen y ap fin konte ayisyen yo, epi y ap kòmanse konte pou 10 a rive pou 22. Ou menm k ap gade videyo sa, bat pou toka e non w soti ebyen nan moun yo konte yo. Lè nou vin wè otorite sitou pou ayisyen, lè w wè otorite a vin vin lakay ou, li vin kontwole w konbyen moun k ap viv nan kay la, pa bay manti. Rele tout moun ou bay men tan moun k ap viv nan kay la. Pou non w soti e pou non w pase nan milyon moun yo pwal bay la. An nou avanse. E Kenòl nou poko fin avè w non. Sa vle di entènasyonal la pa egare, li ta pral depanse tout milyon l sa, epi pou sèl vin konte Ayisyen an Repiblik Dominikèn, epi san ke l pa gen yon men kache dèyè sa ka pral fèt la. An nou avanse, gon lòt moun ki reponn anba menm kòmantè e Kenòl la. Moun sa rele Danilo. Danilo di yon sèl bagay, resansman pa vle di depòtasyon. N ap reponn ou byen rapid zanmi m. Ebyen, lè yo di w konsa yo pral vin konte Ayisyen an Repiblik Dominikèn, sa pa vle di depòtasyon. Lapolis imigrasyon mele ansanm avèk lapolis ki pou depòte Ayisyen yo, ebyen, kisa sa yo ye? E pa depòtasyon? Si w gen lajan nan men w, bon se yon krim sa ye. Si w pa gen kòb nan men w, yo voye w bay imigrasyon. Si w gen lajan nan men w, yo pran kòb la nan men w. Hein? Tout sa yo e pa depòtasyon yo ye? Genlè sa k ap pase moun sa k kòmante la e Danilo se pa Repiblik Dominikèn w ap viv. Genlè w nan lòt peyi w ap bay Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn yo sa k ap pase nan 2 grenn je yo a epi pou w di konsa e depi yo pral fè yon resanbman yo pa dwa e depòte yo p ap depòte Ayisyen. Ayisyen kap viv Sendomeng yo m ta anvi pou nou kòmante anba nan kòmantè a, nan zòn lakay ou èske lapolis poko mete men anw ayisyen? E m pral poste yon video sou menm chanèl la pou nou wè kijan e nèg yo ap kouri dèyè ayisyen nan tout lari. E tou m pral mete videyo pou nou wè e kisa jounalis e dominiken an di, fò yo bay yon milyon ayisyen papye an Repiblik Dominikèn. Se sak fè m di w ou menm k ap gade videyo sa, lè w wè leta antre lakay ou li vin kontwole konbyen moun k ap viv nan kay la, si se nou 5 di se nou 5. Si se nou 5 k ap viv, bay non nou 5 k ap viv nan kay la nòmal. Ann avanse. Gon lòt moun ki di konsa, e moun sa rele Richard, li di bon, nou menm ayisyen se fè yo fè nou sa pou nou bay manti. Menm ayisyen parèy e parèy ou pa ka kwè humm e yon zanmim al chanje ti kanè li a kounya ou di yap retire moun se pou sa zanmim ann ale ou k al renouvle kanè paw la kounya yo al renouvlel wa konnen se 2 kanè ki te nan pwosesis la se 2 kanè li ye. Yon kanè ki make Permiso de Trabajo, lòt kanè a, li make Carnet de Regulación Migración. Sa se de kanè sa yo. Sa kanè sa, se li menm depi w ale ansanm avè l, imigrasyon ap renouvle l nan men w. Lòt kanè ki make Permiso de Trabajo, sa se yon pèmis yo te ba w pou travay. Ou menm ki gen pèmis lan nan men w zanmi m, y ap depòte w ansanm avè l. Ann ale byen rapid ansanm avèk moun e ki te ki kòmante yo, n ap prale ansanm avèk e moun ki kòmante yo. Gon lòt zanmi nou ki Joseph di, Moun ki gen rezidans isit p ap gen pwoblèm brod. Se moun ki Li ta pral mete se moun ki gen kanè a, se sa l mete, ke se moun ki gen kanè a ka gen pwoblèm. Sa vle di moun ki gen rezidans p ap gen pwoblèm. Nou asèpte ansanm avè w. Depi rezidans ou pa espire, ou p ap gen pwoblèm. Men gon lòt ti bagay dèyè sa. Moun ki gen rezidans p ap ka renouvle. Ou poko tande bagay sa toujou? Depi rezidans ou espire, ou p ap ka renouvle l. Se sa k fè ou wè moun ki te gen permiso de trabajo depi 2012, se sa k fè ou wè moun sa yo, yo ap rache yo nan plan sa. Èske w pa janm fè enfòmasyon sa e gen yon gwoup ayisyen ki gen bon jan sedola Repiblik Dominikèn ki di se bon jan dominiken yo ye, ebyen depi prezidan sa moute, i kansela tout e dokiman sa yo fè ayisyen yo ap viv ilegal ou poko janm fè enfòmasyon sa zanmi m m ta swete w fè enfòmasyon sa pou wè ayisyen sa yo ou pa konnen si te ayisyen yo ye e si se dominiken yo ye ann avanse gen yon lòt moun Gen yon lòt moun ki di konsa ke, e Dorival, Dorival di konsa, e si m poko gen paspò ou gen kat la? Kisa l t ap mete la, ou gen? Sa vle di, ou gen kat la oubyen ou pa gen kat la? Si w poko gen paspò, zanmi m fè paspò, se pa lè w pral pati pou gen paspò non. Paspò, yon sitwayen yon peyi, ou ta dwa gen yon paspò la wi. Konprann, fè paspò mete la, ata no jou yo poko di men ki dokiman wap gen bezwen pou ka e e e rantre nan nouvo plan sa yo pral mete la. Gen anpil ayisyen ap fè tèt yo cho e manti, li pap gen plan ankò. Ann ale. Gen yon lòt moun ki di, yon lòt konpatriyòt nou, ki di konsa, bonswa frè pam, Bondye beniw pou travay sa wap fè a, e bon Bon mwen gen sedola avèk rezidans sa vle sa vle lèl fini mwen pap ka renouvlel ankò paske lap fini an 2023 e zanmi sak reponn nou la zanmim men moun ki gen sedola dominiken nòmalman gen pwoblèm nan moman gen yon gwoup moun ki gen bon jan sedola e repiblik dominikèn Dominiken ou ye ebyen gen pwoblèm an Repiblik Dominikèn e moun sa yo ap viv yon sitiyasyon ki an difikilte pou paske ou pa konnen si te ayisyen yo ye, si se dominiken yo ye paske pwezidan sa pa yon bon nèg se sak fè nou di w pwezidan t ap jwe yon gwo may ansanm ak entènasyonal la pou l te fè yon kòb kach. Paske l wè peyi Dayiti pa gen sa k rele pwezidan, pa gen anyen, tout nèg ann Ayiti ap voye pye yo, ap fè koze yo nan peyi a. Ebyen li menm, se yon nèg ki t al lekòl, se yon nèg ki fè gwo inivèsite, li pa ka rete chita konsa san l pa fè kòb sa ki entènasyonal la. Se sa k fè misye mande anraje konsa, ou wè tout chèf imigrasyon misye mete, li bay obligasyon pou yo depòte Ayisyen, ou wè menm fanm ansent y ap depòte, timoun lontan yo pa te janm konn depòte timoun ansanm avè manman. Ou konn wè toujou wè manman ak pit la nan lari, se jis pit la soti pwotèj manman yo pa janm depòte l. Ann avanse zanmi m. E gen yon lòt moun ki di, e moun ki deja gen, e moun ki deja nan plan an e ki fòk yo enskri ankò. Bon, sa moun sa yo ekri, sa moun sa ekri la menm, sa moun sa ekri la menm Jezi. Ebyen, li t ap di konsa moun ki deja nan plan an, Èske yo ka enskri ankò moun ki deja nan plan? Depi se kanè ou, depi se ti kanè ki gen, ki make permiso de trabajo a, w ap gen difikilte avè w paske depi lapolis kwaze avè w nan men w li di l pa bon. Imigrasyon pran l nan men w li di l pa bon. Ou konprann sa nou di w la, depi li espire nan men w, yo di ke li pa bon. Sa vle di, dokiman yo te mete pou enskri yo a, E menm dokiman sa yo, m pwèske wè yo pa menm mande moun, se lòt kanè a k ap fè aktyalite zanmi m. Ann avanse. E Nicolas di konsa, bonswa, se moun, bonswa, se moun ki te renouvle yo poko janm jwenn li. Zanmi m, bagay sa a, se yon bagay tèt anba. Se yon bagay tèt anba, pa gen moun, moun, tout moun ki renouvle yo, Ata ou la gen moun ki jwenn rezidans, gen moun ki jwenn rezidans. Se pou toujou ap tcheke sou sit imigrasyon an, fò toujou rele nan imigrasyon pou konn kisa sa ke dosye paw la. Epi ankò gen moun ki di konsa ke e si m pa gen kat elektoral, èske m ap ka enskri nan plan? E si kat elektoral mwen espire, èske m ap ka enskri nan plan? Si paspò m espire, èske m ap ka enskri nan plan? Ki kote w konn pase, ou konn tande paspò w espire, ou ka al pran kòb labank ansanm avè l? Epi w toujou mete tèt sa a nan tèt ou. E si m gen ak de nesans, m pa gen paspò, èske m ap ka nan plan? Zanmi m, nou poko janm di w men ki dokiman yo ap gen bezwen pou w ka rantre nan plan sa yo pral mete pou Ayisyen ki ilegal, 1 milyon Ayisyen k ap viv la. Yo poko janm di sa. Ebyen zanmi m, videyo sa, se la n ap mete ansanm avè l pou moun ki te di yo p ap bay 1 milyon Ayisyen papye an Repiblik Dominikèn yo, gade videyo sa ansanm avè m. Gad videyo sa ansanm avè m byen pou tande sa yo di e nan videyo sa. Epi tou, fin gade videyo a, gade kijan imigrasyon ap dechire Ayisyen. Décadas ha encabezado la lucha contra la migración ilegal, llegó este lunes a la Dirección Nacional de Contrataciones Públicas para impugnar la contratación de la compañía No Brainer Data, lo cual tendrá la responsabilidad de validar los datos obtenidos durante el Censo Nacional. Esta compañía fue escogida de grado a grado, violando la ley de compras y contrataciones. Se le está pagando 12 millones de pesos y obviamente tiene una importancia capital esta impugnación, porque esa compañía y ese consultor es el que va a decirle al mundo las conclusiones del censo. Datos que asegura están dirigidos al empadronamiento de más de un millón de haitianos ilegales en territorio dominicano. Para evidentemente introducir al país el tema de la regularización de más de un millón de haitianos en la República Dominicana. Una empresa de la cual asegura está vinculada directamente con la ONU. En su background está haber trabajado con la ONU, que precisamente ha sido nuestra denuncia, que el censo se quiere usar para la regularización de más de un millón de haitianos ilegales en el país. El décimo censo de población y vivienda se realizará a partir del próximo 10 de noviembre por parte de la Oficina Nacional de Estadísticas.